Bonjou, bonswa la fanmi, se avèk anpil plezi Naza Officiel kontan antre lakay ou jodi a la pou pote yon nouvèl edisyon pou ou, yon entèvyou eksklizif avèk yon atis nou konnen k ap fè anpil pale de li sou entènèt la atravè tèks li yo, atravè ke mizik tou li ap pote pou nou. Donk ki bon, piblik la valide l, donk mwen menm pèsonèlman sou plato a la mwen menm, m oblije resevwa l pou m kapab fè yon ti pale ansanm avèk li. Teddy bro, sa gen rèd? Anfòm, nou la nou poze. Teddy, ou Leyogàn, ou vin jwe avèk ti mesye DBS Superstar Production, donk ki reyalize yon trè bèl pòdi. Trè bèl bagay. Dekòlte poul pòdi nan Don Pegues House. Ki enpresyon w menm, paske an tèm de mizikal, ou rive sou fanatik yo, men lè w gade pou wè kote ke ou pa ka chante, kote fanatik yo menm yo pran tout sa ki gen rapò avèk mizik la nan men w. Ki enpresyon w menm? Bon, sa fè m plezi bro, e pou m di se premye fwa nou gen tout moun sa yo anfas nou k ap reyaji konsa, so sa vrèman vle di anpil bagay pou mwen. Ok Teddy, èske anfèt mizik se tout sa Teddy genyen nan package li menm? Yeah, nou fè mizik sèlman, li pran tout tan nou, so yeah, mizik. Teddy kòmanse avèk mizik, li grandi avèk mizik, kounye a mizik ap fè chimen pou li? Klè, nou p ap di nou kòmanse, nou te sèlman genyen tonton nou, kèk moun nan fanmi nou ki te konn chante, ki te konn jwe enstriman tou, men nou pa t janm konnen ke nou te gen talan jiska 2020. Karantèn, nou kòmanse frape epi 2022 nou eklate. Ok, anpil atis souvan di ke pèsonèlman yo menm yo te kòmanse chante legliz, yo te kòmanse pèfòme legliz. Teddy te kòmanse legliz? Non, mwen pa gen rapò ak sa. Ok, anpil moun sou rezo a kwè Teddy Hashtag. Èske Teddy Hashtag se vrè non Teddy? Non, vrè non m se Ted Harry Beaufort. Harry Beaufort? Men kote hashtag la sòti? Hashtag la se yon gwoup danfans li ye, nou leve ansanm, gen ladan yo ki te rapè. Mwen, nou ka ri, men m te dansè nan dans la, nan gwoup la. Epi aprè sa, lè m vin konnen m konn chante, donk m kontinye avèk non hashtag la. Ok, e youn nan bagay ki rive a pa rapò avèk Teddy, e Teddy sòti yon pwojè avèk 6 mizik. Kote enspirasyon sa yo sòti? Bon, nou ka di li soti nan antouraj nou, sa nou viv, ou konprann, eksperyans pa nou tou, tankou ou menm ki ka zanmi m, on bagay ke w t ap viv, m ka wè l e ke m te la, m te viv li avè w tou, m ka di m ka ekri sou li, donk se sa. Teddy avèk Danola, Teddy avèk Fatima, e 2 bèl tèks e ki sou pwojè sila. E nan 2 pwojè sa yo, paske nou konnen Danola se yon atis ki te enpe manke aktivite, kote ke sou pwojè pa w la li pase avèk yon volim. Èske Teddy pa t youn nan coach ki te ede Danola remonte? Non, Danola, m panse Danola se yon bèl atis, se yon atis ke m tande anpil tou. M te just jwenn deal la avè l epi m voye mizik la. Se yon mizik ki te finalize l te ye. Donk, lè Mana di m konsa n ap bezwen yon fi sou li, and li tcheke Danola nou jwenn li, m voye l pou li epi li pa t pran tan pou l te voye pati a la pou mwen. Ok, nan ki lane Teddy te pran direksyon mizikal ayisyèn? Ann di 2022, nou soti premye pwojè nou ki se Ou Mare m. Ok. E aprè, bon, 2022, de 2022 a 2024, 2 lane, 2 lane kote ke Teddy viral sou rezo a. E kisa Teddy te di e tèt li? Kisa Teddy te di tèt li lè l te poste premye videyo li sou rezo sosyal TikTok epi li te viral? Kisa Teddy te di? M panse, sa nou te di, nou te di ke n ap kite lanmou nou pou mizik gide nou. Epi m panse depi nou gen lanmou pou sa n ap fè a, rès yo ap vin aprè. Ok, mwen wè yon afich, m pa konnen si se yon buzz ou pa, Teddy a Paris, mars. Yeah, n ap gen pou n wè plis afich toujou wi, nou poko poste yo men yeah. Ok, Teddy gen nan pwojè l pou fè le tour du monde avèk mizikal ayisyèn nan? N ap travay sou sa. Èske Teddy se, m kapab di konsa, se youn nan moun ki pral anbasadè mizikal ayisyèn? Bon wi, paske nou ekri mizik an fransè, anglè, espanyòl, nou poko montre moun yo pati sa, espanyòl lan, men yeah, nou anvizaje e ale nan plizyè, ann di, lòt peyi pou nou montre talan nou. Ok, Teddy se Ayisyen, natif natal. Klè. Nan ki zòn Teddy sòti? M sòti Pòtoprens, Kriswa. Pòtoprens, Kriswa. Ok, Teddy, m kapab di konsa ke ou sot delivre yon machandiz ki ase hors norme, yon machandiz ki ase, m kapab di, e pafè. E èske Teddy gen nan plan l pou tounen Leyogàn? Oh, 26 m ap la avèk nou, m tou di nou sa, 26 desanm, Teddy ap la ankò avè nou, so get ready. Ok, Teddy, nou pa ret anpil tan menm, paske m gentan konnen ke pa rapò avèk sitiyasyon peyi a, fò al repoze w pou repran avyon pou retounen al evakye avèk aktivite w. E m ta renmen ke w kite yon mo espesyalman pou DBS Superstar Production. DBS kontinye frape bro, s on bèl bagay. M panse yon lòt fwa nou ka tcheke m kwè n ap jwenn mwen, m renmen akèy lan, m renmen tout sa k fèt lan la, so yeah, mèsi. Le 26 w ap Leyogàn? N ap la. Le 26 m vle nou fè yon pi gwo show man. N ap frape, n ap frape, non. N ap pale aprè. On love bro man, respè man, e se yon plezi man pou te sou plato Naza Officiel. Mèsi anpil, mèsi anpil. On love bro. Fè jounen ansanm tou, m soufri man. M konnen, ba w. Ba w. Mèsi guys. Fè l fè.